Ou renmen avèk yon timoun ki gen 28, 29 an, ou nan 38 an, w ap egzije l ba w lajan. Why? Poukisa? Pou zo w k fin di a. Oh! E pandan m ap pale avè nou la, yon moun k anba live la, ou te gen yon vye grenn fanm deyò, se pou ti sa k nan pòch ou a la avè w kite l. Tande, John, pran nòt, gason. Pran nòt nan sa m ap di la. Pran nòt, pran nòt. Menm ke w wè m ap pale, m ap pale de fanm k ap itilize gason mal, men m pa janm denigre yon bon fanm. Nou tande sa m di nou an? Ou menm menm ki nan travay nan moman la, ki kenbe telefòn nan nan men w, w ap gad live sa, oubyen kote w chita a, pase yon kote achte yon flè, mande madanm ou padon pou sa w fè l, pou valè kriye w fè l kriye. Yon fanm ki t ap sibi avè w, yon fanm ki te fokis ansanm avè w, yon fanm ki te nan goumen ansanm avè w avèk lavi, yon fanm ki aksepte moun krache nan figi l pou ou, yon fanm ki aksepte yo krache sou valè l pou ou, yon fanm ki dakò fanmi l nye l pou ou. Al lakay ou, achte yon flè, achte yon ti pòfen, pote l fè l kado. Mande l eskiz, e pa paske w se yon moun ki ret a moun pou sa non bèl gason. Men se paske w vin pran konsyans de soufri w fè l soufri.